Wi cheri, ban m di w. E, a, lòt jou a la cheri, m pa kache di w, pa si w moute sou Instagram la, w ap wè tout dènye bèl videyo m sot lage yo la cheri. Tèlman bèl bebe. Wi, ban m di w, wi, videyo w te ladann nan ankò cheri. A bebe, ban m di w, e, an pasan, fò nou planifye pou n ka al pase ti moman nou te gen pou n te pase a, hein. Wè, ti moman nou te gen pou pase a, fò nou planifye li menn. Sitwayen, sa k ap fèt? Eskize cheri, talè. A pa nou la menm, poze. Nou anfòm, nou anfòm. E, gade, kas sa la m fenk sot achte la. M bezwen wè si l bon, men m poko achte telefòn. Nou an 2021 la, pa m di se an 2023. N ap tcheke yon telefòn. N ap tcheke yon telefòn, n ap voye pou mwen. Talè, bebe. M ta vle eseye sa pou m wè. M gentan achte kas mwen met la, sa w wè. Si se ou menm w pa t ap achte l met la tou. Pa gen pwoblèm non, m gen de twa mizik. Eseye kas la. E, èske telefòn sa, èske w ap ban m eseye l la? Non, non, se non, sa va. Eskize cheri, pa avè m ye la. E sa. Kot pou m fouye? M mèt mete l la, m mèt eseye l nan sa. Ok. Wè cheri. Kounya la, pandan m ap di w sa la. Monchè, ti fò la te vin kote m la cheri, bagay. Kote mizik la ye la? Ok. W ap play mizik sa epi l gentan. Ou pa tande l ap jwe? Talè. Li gou nou bò zòrèy. Talè. Wi cheri, lè m di w sa cheri, fò m ka planifye ansanm avèk moun lakay ou, paske fò m vin lakay ou, fò m gentan avwe moun lakay ou ke mwen avè w nou ansanm, ah, ou konprann cheri? Ah, ou konprann ti sò la ankò men ki tèlman renmen lè l wè m lòt bò a, lè l wè m ap parèt lòt bò a ankò men. Ah, m pa kè defo la. M di w sa cheri. Woy! M pran nan vòlè. Wi cheri, on telefòn ki nan men m la, on mesye mwen jwenn ki mande m pou m met on kas. Ah cheri, n a gentan pale. Kat kote m pran mesye. Kaka mesye, kat kote m pran mesye. Gade. Depi yo fenk sot andeyò, yo konnen yo macho. Gen de telefòn nan men l, l ap fonksyone. L ap fonksyone. Li gen de telefòn nan men l. Hein? Eseye kas la sou sa. Eseye l sou sa. W ap pran nèg Pòtoprens pou koyo, fout ban m telefòn nan. Tèt mare, fout ban m telefòn nan. M ap fout lage bagay la sou do pye w wi. Fout ban m telefòn nan. Kas la pa t pou ou tou non, kas la pa t pou ou tou non. Kas la pa t pou ou tou non. Fout kase bagay sa nan fout tèt ou. Èske sa ou pa fè? Atò m kanpe nan yon telefòn, ou pran telefòn nan, ou lage l.